"Salut, this is Teacher Jessner," or Jessner, Engineer Jessner at globalinternet.by. Nou fè tèt nou e nou metrize pwogramasyon kote ke tout lojisyèl sa yo n ap gade la, I built them, okay? I probably built, maybe 40 softwares. Petèt m kapab fè nenpòt 40 lojisyèl. Okay, because I cannot count them. I've been building, gen mwen fè, I put them on this website, there are others I don't. Okay? So, reason why, chak tan ou kreye yon lojisyèl, it happens that you have to put it inside a code and then to add it to GitHub in your app.py. That means w ap chanje app.py la pou ke ou kapab ajoute yo. So, e apre yon kantite de software ke m fè, gen m pa mete sou website la, m mete yo an standby lòt kote. Ok. Let's introduce globalinternet.py. So this is, si w ale nan globalinternet.py, ou klike sou website la, link lan, URL la, w ap jwenn enfòmasyon ekri sa yo, e si w bezwen tou, if you want to check us, you will see these written informations, and also, you will also see my picture that I generated, in AI talking picture, introducing my company, globalinternet.py. What we do, we build software, and, I am an engineer in building software. Okay, let's listen to this and n ap tande, sa se yon foto, l ap retounen nan paj, nan fòm orijinal li, epi l ap kòmanse pale, se avèk AI ke mwen mete l sou website la. Listen to this, ann tande sa. We provide tailored software solutions, connecting global markets with our local expertise. Ok, so sa se youn, lè w monte sou website la, w ap wè lòt prezantasyon ankò ke m fè. When you come up to the website, you will see another picture generated by AI that I put on my website. So if you want to build your own website, si w vle fè pwòp website ou, ou ka kontakte m, m ap fè yon website pou ou. Ou te mèt vle mete pil foto sou li. Ou te mèt vle mete pil videyo sou li. So, I can do that for you. I did it for myself, I can do that for you. And for God, I mean, let's say, for God's sake, I wonder sometimes if our Haitian community is ready for AI or this innovation in technology. Pafwa mwen ap poze tèt mwen kesyon, si kominote ayisyèn nan, èske li prè pou teknoloji? The diaspora, and they use technology abroad, but do they really actually use it to make their work better? So, kounye a la, se sa k ap pase, moun ki gen yon travay w ap fè, ou te mèt enjenyè, kounye a, lè w ap trase plan kay, you are an engineer. You're drawing your house plan. You don't need to use pen and pencil, let's say pencils and a sheet on a long table to draw the lines or to draw in general, okay? The plan. So you can create your own plan, your own house plan by using coding. And myself, what they say, enjenyè an jeni sivil yo, depi w fè pwogramasyon, ou sanse tou tounen youn. Paske pwogramasyon li ba w konesans lòt matyè yo, pou ke depi w imajine yo, ou ekri yon plan, egzakteman l ap ba w sa w vle a. Ok, let's listen to this before I keep moving. Hello, everyone. I'm from Global Internet PR, and our mission is to help our customers go global through innovation. Okay, so this is another introduction on my website that when you come up there, you will see. Okay, so this is my team, that's fine, you will see too. I also, mwen travay sou yon lòt pwojè ki leveling up our software, humanoid robotics. Mwen fè yon software sou wobo humanoid, kote ke software a la, depi ke hardware la prè, nou kapab konekte li avèk, pou nou kapab fè training pou wobo imanoyid la, jan nou wè ke o Japon, y ap fè. Okay, so if you wanna watch this more video, you can also go to LinkedIn because LinkedIn's got a lot of these. Okay, si w bezwen gade video robotics, humanoid robotics, ou prale sou LinkedIn epi w ap chache video sa yo, w ap plen kò w. Men pwojè nou yo in perspective, nou gentan fè anpil ladan yo, kote ke m pa pral li tit pwojè yo, men mwen travay deja sou Humanoid Robot Control Suit. Humanoid Robot Control Suit is a software where you can train a hardware robot to do the same thing that the Japanese are doing. Okay? So, se ide ou bezwen avèk anpil imajinasyon. Ok? Ann nou ale travèse nan software ke nou reyalize deja e nou fè advertisement, piblisite. Bon, ok. Lè ou monte sou website la, when you come up our website, you're gonna see the softwares that I already built, okay? And then I put a live demo. Chak software ke m fin fè, mwen mete yon link de demonstrasyon. Depi ou klike sou li, w ap ateri sou software la dirèkteman. Ok? Mwen bay modpas yo ki se 2008 2010, 2008 2010, that when you go to our website, you will actually see a link, a demo that you will click on it and it will give you access to the software I built. Okay? Every software that you will see, you will see my name, Justin Della, because they are my products. I built them. I have to sign them. Okay? I have to put my name on them because they are my brand, they are my bar, they are my products. Okay? So, n ap wè gen yon pri tou ki sou website la, paske if it doesn't make money, it doesn't make any sense. Okay? Donk, pou fè yon tan pou rete chita devan yon òdinatè, w ap fè software, ou pa ka fè yo gratis. Donk, fò w mete yon pri sou yo, se tankou ti liv w ap vann, ou fin fè yo, epi they gotta be sold. Ok. Donk, n ap wè tout bagay sa yo, n ap wè gon pakèt software ki fè. Youn nan software ke, one of the software I like the best is the Play Chess Against the Machine. Play Chess Against the Machine, èske m oblije ouvè l? Ban m ouvè l. Ok, m ap ouvè l. Se yon jeu de chess ke mwen kreye, kote ke m pral antre modpas la, li disponib, ou ka al enjoy ou. Ok, 2008, 2010. Play Chess Against the Machine, n ap wè tout entèfas la. M te ka fè sa plis kolore, n ap wè drapo Ayiti a. That's our flag, that's our representation, our Haitian flag, ok? Sa se reprezantasyon depi w wè yon nasyon ap fè yon bagay, li mete drapo l pou l ka di w se li k la, li gen yon idantite, ok? E mwen mete nan Play Chess la, n ap wè tout enfòmasyon m sou sidebar la, agoch. Mwen mete nan nivo Play Chess la, met beginner, mete intermediate, mete advanced. Kisa e ki pase nan software sa lè w ap itilize l, ok? E AI teaching. Kisa k pase? If you don't know how to play chess, this, you know, software kapab aprann ou. Lojisyèl sa kapab aprann ou. Lè ke ou ale, when you go on the right side, pa egzanp, kote nou wè gen sa la. Se sa ou pral pran, ou pral, a chak fwa e ou itilize l, ou pran best move suggestion, E4, tankou pa egzanp, ann di ke mwen gen E4, li mande m pou m chwazi E4, m prale la, m prale nan your move, epi m pral chwazi E4. Ok, m pral chwazi E4. N ap chache E4, let's look for E4. E4 is at the bottom. Sorry, it's not at the bottom, it's probably up. Ok, it's right there. Men kote E4 la ye, epi n ap wè m mete make move, epi nou pral wè entèfas kote k gen chess la chanje, epi pyon an pral deplase. Ok? This is what we call a real demonstration. A chak fwa ke w ap jwe, pyon pral deplase. Ki lojik, paske lè w fè pwogramasyon, when you do programming, coding, what's the logic? It's a logic behind every software created. Chak tan w fè ou kreye yon software, lè w ap kreye l, ou kreye l avèk yon lojik. Paske AI yo, yo itilize anpil lojik. Depi w se yon moun ki gen lojik, you can be an engineer of AI, of software. Ok? Donk, on and on, men lojik ki dèyè chess sa. Premyèman, m pwograme AI teaching nan, li an nwa anlè a. Ok? You know, the black piece, the black piece right here, ok? Pyès nou wè ki nwa yo ki anlè a, se yo menm ki AI la. Lè w fè pwogramasyon, ou kapab fè AI la jwe kont pwòp tèt li pou l kapab aprann ou. So, this logic of the chess is I made the AI play against itself, but teaching me the best move, the best move I have to make to win him, okay? To win it. Mwen mete lojik pou AI la aprann mwen software, aprann mwen jwe chess, pandan ke m ap genyen. E se li ankò k ap montre m jwe. E l ap jwe kont mwen, tout sa l di m pou m chwazi yo, m ap chwazi yo pou m ka genyen. Because it's funny to win a chess game by winning, not by losing. I know that you learn something when we play, even though you lose. But you can also learn from losing, and you can learn from winning. As long as you are learning. Kisa k genyen nan lojik entèlijans atifisyèl? E kisa k genyen menm nan lojik, e egzakteman, ann rete ladan l, ou kapab genyen pandan w ap, ou kapab aprann pandan w ap pèdi, ou kapab aprann pandan w ap genyen. E anpil fwa, ou aprann pi byen pandan w ap pèdi, ou pa fè kou yo ankò. Ok, donk sa se lojik ke mwen mete nan chess la. Nou pa p ret sou chess la twòp. Si w vle al aprann, monte, ou ka vire l an fransè. Ou ka vire l, wè, mwen mete, ban m chanje sa la, mwen mete l an fransè, an anglè e an espanyòl. Nou pral wè e espanyòl, li vire an espanyòl. Mwen mete l an fransè. Wait a minute. Mal. Ok, wè, li vire an fransè. Epi, mwen mete l an kreyòl pa nou an ayisyen. You know, on the sidebar, you can just choose on the language selection. Ok, epi it will turn in the language that you want. Ok, all right, so let's turn it into English and move to something else. Ann vire l nan anglè kote l te ye a. Epi, e pou nou kapab al gade yon lòt bagay. Mwen fè youn nan pi bèl pwojè ke m ap travay sou li, se Jesner AI Creole Assistant. Kisa Jesner AI Creole Assistant ye? Se yon AI, se yon, m ba l non m paske se mwen kreyatè li. E petèt, paske lè w fè yon brand, ou gon pwodui, ou dwe mete idantite w sou li. Paske sa a vre, nan zafè kesyon de dwa dotè, no one can take this from you because they can, if they get access to the code, they can try to change something, but they won't be able to. Even on GitHub, menm lè w ta monte sou GitHub, pou al dèyè kòd sa yo, ou p ap kab gen aksè paske se yon kont li ye, li gen yon kòd sou li, li gen yon password. Ok. Alright. Ann ale, nou pral fè tès. M ap prepare, m ap travay sou Just No AI, kreyòl ayisyen. Poukisa ide sa a vini? Se paske mwen remake, paske m itilize teknoloji anpil, lè ke avèk vwa AI an anglè, yo ka li tèks byen ba ou, an fransè, yo li tèks byen ba ou, an espanyòl e ot, j'en passe. Men lè yo rive sou kreyòl ayisyen an, yo pa ka li tèks yo an bon kreyòl ayisyen. M fè plizyè eksperyans, m pa wè gon AI Google genyen ke li fè li kreyòl pa nou an byen. There's no AI that Google has. That's what I call it, it's an open door. And that's also what I call it, se sa fè m rele l, se yon jistis n ap bay lang kreyòl ayisyen an pou ke li kapab represent. Paske li gen yon gramè, li se yon lang menm jan ak tout lòt lang yo. I'm using my own voice, mwen itilize vwa pa m. Sa se yon bebe ke m ap prepare. Just No AI, e li pral pèmèt ke li fè tradiksyon, depi w tape yon bagay, men l ap espesifik pou kreyòl. Ok? An nou teste l, mwen gentan mete, li gen yon pati kote ke mwen kapab training li dirèkteman. I can train Just No AI through directly the code, and I can also train it to separately. Gon lòt pati ke mwen mete nan lojisyèl sa, kote ke mwen kapab training li e peti a peti. Men lè ke pa egzanp mwen training li dirèkteman nan kòd la, li pi rapid. Ok. Ann eseye mande Just No AI e yon seri de kesyon kote ke li pral reponn nou avèk tèks e avèk odyo. Ann ale. Ki jan, ok, ki jan ou rele? Li te gentan la. Ann ale. Let's see what's gonna happen. Ok, li ban mwen tèks la, epi m pral peze odyo a pou l ka li tèks la. Ok. So that means it's not ready. Let me take another one. It's probably, let me take the other one. Okay, wait a minute. Oh, okay. I got it. Ann ale, ban m pran lòt la. Ann ale. M fè 3, paske gen youn mwen itilize kòm bouyon. Gen youn mwen itilize kòm bouyon, oka ou ta gon pwoblèm pou m kapab retounen avè l. M pral ouvè lòt la. Ki jan ou rele? Men ni. So, I'm asking Just No AI. Ki jan ou rele? What's your name? Ok. And then, ok, li pral li tèks la. Non pa mwen se Gesner Lia. Kreyatè mwen an se Gesner Deland nan globalinternet.pi. Ok. Donk, sa se sa mwen gentan training Gesner AI, asistan kreyòl. M pral poze l yon lòt kesyon ankò. Kote ke m pral di l, site konbyen lèt, site, ok, kesyon sa a, wè, depi w ap ekri kesyon an, li monte. Sa vle di li pi rapid. Site konbyen lèt ki gen nan alfabè kreyòl la? Ann ale. Ok, li tou ban m alfabè yo. A, An, B, C, D, E, È, N, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, Ò, On, U, Oun, P, R, S, T, Wi, V, W, Y, Z. Ok, good job, Just No AI. Ok, nou pral poze l yon twazyèm kesyon. N ap efase, n ap clear chat. N ap mande l konbyen lèt ki genyen nan alfabè kreyòl la. Konbyen lèt ki genyen nan alfabè kreyòl la? Konbyen lèt ki genyen nan alfabè kreyòl la? Nan alfabè kreyòl la, genyen 32 lèt. Ok, so this is, sa se, it's, you know, I'm training Just No AI, Creole Assistant, to answer every single question that, you know, people might, user can ask. an AI. We didn't have a Creole assistant as an AI. So I'm building this. I'm working on it every single day. I've already trained it with several other questions. Genyen, mwen fè 3 konsa. Premye a ki pa t reponn kesyon an, se paske se yon bouyon li ye. Kisa k gen nan pwogramasyon? Lè w ap fè pwogramasyon, e menm jan lè w ap konpoze, fò w gen yon fèy bouyon, e poutèt si gen yon bagay ki manke, poutèt pou w kapab retounen nan kòd prensipal la, pou w kapab al fè kèk chanjman. So, I don't know if the Haitian community is ready for this, but myself, I'm working every single day. Coding is fun, and every day you will have an idea to do something. Every day I build something. Okay. To not make this video too long, èske gen moun ki la ki ta renmen poze kesyon? Èske gen moun ki la? M pa pral poze w kesyon pou m kole w nan anyen, men si w ap swiv, èske w ta renmen patisipe? Ou ka petèt poze kèlke kesyon nan sa k ap fèt la la. Who wanna join? Pa gon moun ki ta renmen monte pou ta poze kesyon? Petèt, there's not a lot of people here. Okay, but I see three people watching. It's educational. Sa n ap fè a se yon bagay edikatif li ye. M pral prezante yon lòt software ke m fè jodi ankò. I'm gonna introduce to you another software I built today. And let me look for it. Did I put it there? Sometimes I build so many things. Anpil fwa m tèlman fè software, gen de browser, men, okay. So this is probably gonna be my last software that I'm gonna introduce to you. Kisa sa ye? This is, sa se yon software kote ke mwen fè avèk kòd Python. Ok, Python se yon majorite kòd yo. Most of my software, I build them with Python. Mwen pral fè yon demonstrasyon. E software sa, ok, li rele ID Photo Studio. Perfect ID Photos. Take a photo, then instantly replace the background with a colorful style of your choice. Donk, m ap retire foto sa k sou li a, epi I'm gonna do a demonstration. Okay. Need help. Oh, okay. That's not a problem. Pa gen pwoblèm. Sa ki vin pase, se ke m ap itilize kamera a, e l ap mande m kamera a pou m ta kapab, l ap mande m pou m ta rantre nan kamera a, pou m ta kapab itilize l, men malerezman, m ap fè live avè l. E si nou vle, nou kapab al gade sou paj TikTok. Ban m wè si TikTok ap ban m posiblite pou m pase videyo sa, paske si nou vle al gade, n ap wè se dènye videyo mwen fè nan paj TikTok la mwen la. M pa konn si l ap monte. Monte. Donk, sa software sa ye, ok. Sa software sa ye. Ok. Donk, m ap fè toujou a software la. M pa konn poukisa l ap sa fè pa monte. So, sa software ye, mwen live, nou kapab avèk yon software, avèk yon videyo TikTok. Pa gen pwoblèm, ann retounen nan lòt software, kote ke nou di, Let's learn English with Jesner. Ok? Donk, I think that's all for tonight. E si pa egzanp, if for example you are an English teacher and you really want to teach English, this is the way you have to do it, or you supposed to do it. Si w se yon pwofesè anglè, ou bezwen ansenye anglè, se a software konsa pou fè l. I encourage you, you wanna teach English to an audience on social media, You doing a live like I'm doing it. You know, do it with a software. I build them, get in touch with me. If you want to teach French, if you want to teach Spanish, if you want to teach Portuguese, whatever language you want to teach, and you know, you just explain to me your style, how you prepare your lessons, I can build you a software like that. Si ou se pwofesè anglè, pwofesè fransè, pwofesè espanyòl, ou bezwen ansenye, mwen menm se pwofesè anglè, mwen konn ansenye anglè, mwen toujou ap itilize share screen, men kounye a la, mwen jis itilize, m pa itilize share screen ankò, mwen jis itilize yon software ke m fè. Ann ale, ann fè yon demonstrasyon pou anglè a. Let's learn English with Gesner. Li gen konvèsasyon, vocabulary, grammar, and pronunciation. Ann ale, nou pral tande premyè konvèsasyon an. Let's listen. A. Hello. How are you today? B. I'm fine, thank you. I am learning about introduce yourself. A. That's wonderful. Can you tell me more? B. Sure. I practice every day. Ok. Mentnan, nou prale nan vokabilè. Li pral ba nou tout vokabilè ki sot repete nan konvèsasyon. It's gonna give us all the vocabulary, all the new words that just were used in the conversation. Hello. Hello. Yes. Goodbye. Please. Thank you. Always. Okay, so that's what we call a demonstration. Donk, I built this book as an English teacher to teach English on social media, like some other teachers, okay? And I put 20 lessons, very different lessons from one another, okay? Mwen mete 20 chapit leson ki trete diferan konvèsasyon. This is 20 chapters of English lessons. Very different conversation, very different vocabulary, very different grammar. So that's why I encourage English teacher to teach English. I encourage you who teaches Spanish. Mwen ankouraje w tou, menm si ou ansenye espanyòl, ou ansenye kèlkeswa sa li a. Donk, n ap wè lè nou monte sou software sa, fè kontak avè m, n ap wè nan nenpòt videyo ke m fè sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok, you know, sou whatever, n ap wè kontak mwen, email, si nou vle kontakte m, nou bezwen gen yon liv an software. So, this is Gesner Delin, 2026, we are becoming something else, and we already become it because we are making a lot of, so we are building a lot of softwares, and my company, it's an online company. It's called Global Internet By. Okay, as an educator and also as an English teacher, I can, you know, I also teach TOEFL too. Mwen ansenye TOEFL, dènye nivo a, mwen fè yon liv. Mwen ansenye TOEFL. Sorry, there was gen yon Ok. All right. Yeah, donk, I also teach TOEFL. Mwen gen yon liv TOEFL ke m fè tou an lojisyèl. Ok, so this is Apprenons le français avec Gesner. I can build you that. And let's learn mathematics with Gesner. Mwen fè yon liv matematik tou an software. Kote ke mwen menm mete audio ladan, ki ka pèmèt ke ou pwononse siy yo, tout lè bagay. Yon demonstrasyon. Ok, so li mande m pou m antre kòd la ankò. M pa vle videyo sa twò long, ann ale. M bezwen tèmine. Ok. Donk chak grenn liv yo mwen fè a, mwen mete yon kòd sou yo. Every book I build in software, I put a code to log in. Chak liv ke m fè an software, mwen mete yon kòd ki pou pèmèt ke ou ouvè. M te di ban m pratike, ban m play audio matematik la. Heavy plus sign addition sign, plus, heavy minus sign subtraction sign, heavy division sign division sign, divided by, heavy multiplication x multiplication sign, times, equals equals sign. Okay, so this is another book I build in software. Let's learn medical terminology with Gesner. And let's learn medical vocabulary with Gesner, book 2. Let's learn Portuguese with Gesner. Actually, even though I don't speak Portuguese, menm lè ke ou pa pale, but I can build the software based on English. Menm lè ke ou pa pale yon lang, depi ou se enjenyè an lojisyèl, depi ou gon lang deja ke ou pale, l ap ba w chemen pou fè majorite liv yo. Okay, you got it? That's the logic of programming. Okay, that's gen yon lòt k ap louvri la. Okay, so that's the let's learn Spanish with Gesner. So m pa bezwen ouvè sa. So I was just introducing my software. So, men dènye liv, pa dènye liv la, men liv ke n t ap pale de li talè a. Let's learn TOEFL with Gesner. E nou konnen, you know, TOEFL is the level of English that if you're going to go to university and you are in a foreign country, you need to pass this TOEFL test. But unfortunately, there is no book that is available. You can find books online, but they are very, not only expensive, but not, it's very difficult access. Ou ka toujou jwenn liv TOEFL, men menm jan avèk liv medikal yo, you can also find, but they are very difficult access. But myself, as a software engineer, I got these books, I can build these books in software, okay? So, what else? What about this? Nou pral fini, paske m pa vle videyo sa twò long. So, let's learn why Haiti isn't a marketplace for most social media. Donk, mwen ekri yon lòt liv ke mwen di, poukisa Ayiti pa yon makèt pou majorite rezo sosyal yo. Ok? Donk, m se yon ekriven tou. When you build software, you can write books. You become everything. You become almost everything. Let's learn medical terminology with Gesner. Sa se yon lòt liv ankò ke m fè ki rele Ann aprann tèminoloji medikal avèk Gesner. So, I think I gotta end this. M ap pran poz, an di poz, m ap tèmine la. E m ap tèmine kote m te kòmanse a. I'm gonna end the video where I started on my website, okay? You will find this recording on my pages, Facebook, TikTok, Instagram, and Snapchat. Well, maybe not on Snapchat because I already imagine this video is gonna be a bit long, okay? All right, so, sa nouvo pou anpil moun. Yo p ap kouri ka monte konsa, paske lè w ap pale de teknoloji, gen moun ki poko prè pou jan de bagay sa yo. So that was Engineer Gesner Delon, I'm coder. Se mwen ki fè yo avèk pwogramasyon, avèk coding. Donk, lè ke ou ka fè coding, ou se yon enjenyè an pwogramasyon. Lè ke ou ka fè nenpòt lojisyèl, se sa k fè ou se yon enjenyè an software developer, ok? So that's the title. Sa se tit la, ok? Ann ale, ban m tèmine avèk videyo sa, de videyo sa yo. We provide tailored software solutions, connecting global markets with our local expertise. Okay, the other one. Hello, everyone. I'm from Global Internet PR, and our mission is to help our customers go global through innovation. Okay, so thank you very much. See you next, because you will, let's say that you will find this video recorded on my TikTok page, on Facebook, or wherever you see this. A Global Internet.py. I built this software, I built this website, and then that's my company. If you want to build a software, get in touch with me. Sa se website ke m kreye, ou ka vire l an franse, an espanyòl, an kreyòl. E si w bezwen yon website pou kapab worldwide, e m ap kapab ba w yon URL, kote ke, kèlkeswa kote moun nan klike sou link lan, l ap monte menm jan w monte sou website pa m nan. E m ap ba w yon sekirite e sou li kote ke pa gen moun k ap kab pirate w. Nou rele sa, mwen te mete l nan kòd la, li se yon Global Security Shield Active. Depi w antre sou software sa a, w ap wè ke, ban mwen seleksyone l la, w ap wè l anlè a la. Ok. W ap wè l anlè a, kote ke sou chak software ke mwen fin fè, mwen mete li. God. Ok, men la. Men la, ok. Li la. Donk, l ap pèmèt ke website ou a pwoteje. All right, I think that was all for today. And see you probably tomorrow. I don't know. Bye bye. That was Justin Dellon, Engineer in Chief at globalinternet.by. We build software. Get in touch with us. You tell us what you need and we build it for you. Globalinternet.by was founded by Jessner Dellon, owner, founder, and lead engineer. We build Python-based software on demand for clients worldwide, like Silicon Valley, but with a Haitian touch and outstanding outcomes. AI-powered solution, chatbots, data analysis, automation, complete election and voting systems, secure multi-language real-time web application, dashboards, internal tools, online platforms, full package delivery. We email you the complete code and guide you through installation. Whether you need a company website, a custom software tool, or a full-scale online platform, we build it, you own it. Okay? So that was all for today. And see you next for the rest. Bye bye.